Talè a m te prezante w frè Enso Louissaint ki te gen pou preche pou nou. Men, m pa t di w ke se premye sitwayen vil la, se chèf vil la. Se pa chèf ou kòm kretyen, men chèf ou kòm sitwayen vil la. Nou la? Nou dwe li respè. E pa sa? Bib la di se pou obeyi a kondiktè yo, à vos conducteurs. Bib la di se pou gen pou yo de la déférence, profond respect. Ou konn youn nan pwoblèm ki gen nan peyi Dayiti, e si nou pa chanje l, peyi a ap toujou gen pwoblèm. Ayisyen pa respekte moun ki sou tèt yo. Non. Tande byen. Bon, pou ap joure yon prezidan vòlò. Prezidan w li ye, l ap joure w vòlò. W ap joure l vòlò. Ou ta di w gen yon prezidan vòlò, ou menm tou ou di tèt ou, ou vòlò. W ap ekri nan mi majistra vòlò siman, vòlò tòl, vòlò tè. Enben, ou menm tou, e menm bagay la w ye. Donk, ou s on pèp ki modi. Men nou di Senyè a mèsi. Mwen gen 48 an, mwen se natif de Lagonav. E nan enfòmasyon oubyen istwa ki pa twò apwofondi non, men de fason sipèfisyèl, men m pa kwè m twò twonpe m. Poko janm gen yon kretyen ki rive majistra komin nan. Te gen youn wi, yo te nome, men se te yon pwotestan, li te gen plizyè fanm. M p ap lonmen non l pou sa pa pote a ekivòk, paske li gen fanmi k ap tande m la, yo gen dwa fache, bon, li pa twò bon tou. Ou la, li pa twò bon paske m pa sou yon degre k mande m sa, m pa oblije mande l. Men premye majistra m sonje nan lespri m, se te majistra Izarak. E premye majistra m tande lè m te timoun. E nan tan papa mwen, majistra Izarak sou tan Duvalier. M pa konn si te gen avan. Donk kòm majistra la, l ka plis konnen istwa, men m pa konn si te gen avan. Avan Izarak, m pa konn si te gen. M gen moun pa m tou ki pase nan meri a. Men se premye fwa nou gen yon frè ki alatèt meri a. E se yon benediksyon li ye pou komin nan. M tande yo pale l mal anpil. E, men, ou konn sa gen, lè moun ap pale w mal, se gade pou gade ki moun k ap pale w mal. Sètadi ke moun k ap pale w mal la, li menm li pa serye. Se vle l vle w sanble avè l, lè l wè w pa sanble avè l, l ap denigre w pou l fè w sanble avè l. Men w p ap janm sanble avè l. Donk, fò yon moun konprann ke sou jiridiksyon oubyen kòman yo di l la, sou gouvèneman, wi m ka di l konsa, sou gouvèneman majistra Enso Lucin nan komin nan, gen bagay ki fèt ki pa t janm fèt. Nou la? Gen bagay ki fèt ki pa janm fèt. Sou waf Ansagalè kounye a la, si w desann waf la, ou gen yon bezwen, ou gen yon kote pou fè l, yon kote ki pwòp. E pa bagay lè w rantre, epi w tou gen pafen, ravèt, antre anba rad ou. Sa pa t konn fèt. E pa mwen k ap fè bilan pou majistra. Li gen bilan, m pa konn twòp bagay mande pou m ta mande l. Men m ap di sa m wè nan je m. E pa nan politik mwen ye non, m ap di sa m wè nan je m. Si m di sa m wè, m pa nan politik pou sa. E gen sant kiltirèl. Gen zetwa la, e depi digdantan, nou pa t janm mache sou yon waf ki betone, ki plizoumwen fèt. Men majistra a tyen aske waf la fèt e li pa manje yon goud ladan l. Gen bagay m pa bezwen di. Donk, si nou gen yon waf kounye a la, se majistra Ernso Louissaint. Si nou gen yon polis minisipal ke mesye ap pale anpil, paske m pa konn ki polis ki pa gen rèl ladan l, m pa konn nan ki peyi li egziste. Paske Ozetazini kote ki gen lwa, polisye ap met pye sou kou moun. Donk, fè afè w dwat. Ou la, mwen menm, lè polisye yo wè m, yo ban m respè. M fè afè m dwat, men nou gon ti jan kwochi kwochi, nou pa vle moun drese nou. Donk, si nan komin Lagonav, li pa anvayi a bandi, donk, majistra Ernso, li pran responsablite l. Paske nou te ka nan kouri menm jan tout kote. E polis nasyonal la pa fò nan zile a. Men majistra pran responsablite l, li travay nwit e jou pou ke ou ka kouche lakay ou an pè. Èske nou la? Donk, èske sa pa merite onore? Mwen menm, mwen preche gen de moun e ki pa dwe manke lajan. Men moun ap pale anpil, moun ap joure, moun ap babye. On moun pa gen dwa majistra kominal pou l pa milyonè. Si l pa milyonè, se komin nan k fè sa. E pa nou frèt? On moun pa gen dwa jij de pè nan komin pou l pa gen bon kòb nan pòch li. Ou pa ka gon jij de pè nan komin, nou pa janm onore l. L ap ba nou sèvis. Lè w pa janm onore l, w al fè yon jijman, jij la razè, si yon moun ba l yon 10 000 dola, sa w vle pou l fè? Ou pa janm pote yon poul ba jij la? Tande, poul vann chè kounye a la. Ou pa ka jij de pè pou nan difikilte pou manje yon poul. Ti kòb Leta ap bay la, jij la pa ka manje yon poul avè l non. Men kòman pou moun nan al lekòl, al nan fakilte mentnan, kounye a la, li nome kòm jij, li nan yon komin la, lonè l ap desèvi, pou l bezwen yon poul pou l manje, pou l pa ka jwenn. Donk, si l pa gen bon santiman, a, lè yon moun pot 10 000 dola ba li, l oblije pran l. Donk, yon majistra ki odesi de tout bagay sa yo nan komin nan, odesi de tout administrasyon ki nan komin nan, li ta dwe milyonè. E pa nou pa reponn mwen. Se pou tout moun ki nan komin nan pote yon bagay bay majistra. Paske se chèf ou. Bib la di w dwe onore. E pa nou, m ap fè nou al lakay nou, m ap pale nou. Oh, oh. Piga nou fè m fè lèd devan majistra nou. Non, e bagay serye. M anseye sa deja, m preche li pa pou la premyè fwa m ap di l. Chak moun nan komin nan dwe majistra. Paske l ap ba w sèvis. Nou dwe majistra a poul, nou dwe majistra a kabrit, nou dwe majistra a bèf. Paske si l te vle vòlè bèf nan komin nan, li gen mwayen pou l vòlè bèf. E pa nou pa reponn mwen. Oh, si majistra te vle vòlè bèf, li t ap chaje bèf. Bon, se li ki gen zam. Si l mouton ekip la, epi chak swa la, pase nan bwa, vòlè bèf. E pa yo te kenbe yon kazèk nan vòlò bèf. Èske nou la? Donk, si nou gen yon majistra serye nan komin nan, pou nèg k ap pale mal yo, mesye ransè nou ye, nou dwe majistra kabrit, nou dwe majistra bèf, nou dwe majistra anvlòp. E pa anvlòp n ap ba li pou l fè ti bagay pou nou, non. Ou anvlòp donè. Sa rele onè. Nou la? Majistra, m te pase wè w, men sa m pote pou ou. Si nou pa fè sa, nou manke wi. Nou tande sa? On moun pa gen dwa majistra, on moun pa ka pou prezidan de la Repiblik, pou minis, pou di, apre sa pou pòv, w ap bay sèvis a tout on kominote. Sèvis ke majistra ap bay la, ti bouda monnen. Mezanmi, m byen di, mesye, m devan majistra, mesye, m dekole. Tande byen. Tande byen. Sèvis ke yon majistra ap bay nan yon komin, ti monnen Leta ap bay la, li pa vo anyen. Nou menm si nou jwenn sèvis. M pa konn si nou konprann, mwen menm mwen vwayaje Pòtoprens, tout majistra prèske demisyone. Se yon sèl majistra ki gen Pòtoprens, wi. M p ap fè politik, m ap di l, pa gen nèg ka anpeche m di l. Se yon sèl majistra ki gen Pòtoprens, majistra Jeudi, wi. Aprè sa, tout majistra demisyone, wi. Taba vin tounen kote, menm si w gen yon bon kochon, ou pa ka mare, wi. Nou la? Tout majistra, Kwadèboukè pa gen bagay konsa non. Tout moun lage. Men si nou gen majistra nou an k ap kenbe avèk nou, nou dwe onore l. E maten an la, mwen vle onore majistra Ernso Louissaint an tou premye lye, paske l se yon kretyen ki rehose levanjil de Jezikri nan komin nan. Tande, pou gon majistra, pandan l majistra, li nan tout bwa l ap mache preche levanjil. Nou konn tande bagay sa? Li nan tout bwa l ap chache nanm. Se a onore. Donk si Misyon Nazareyen nan Lagonav pa onore majistra, ministè Église de Dieu Indépendant de la Porte Étroite nan Lagonav nou tyen aske majistra onore. Si Wesleyèn pa konprann sa, nou menm nou tyen aske. Si Legliz de Dye pa konprann sa, m pa konn si yo fè l deja paske m pa entim majistra, m pa konnen si yo fè l. Men si yo pa fè l, mwen mande pou yo fè l. Paske se pou la premyè fwa nou gon kretyen, nou gon frè levanjil e ki serye. Bondye beni nou. Nou gon frè levanjil ki serye. Lè w rive nan pozisyon sa yo, si w vle vòlò, w ap vòlò. Ou gen jan pou vòlò, ou gen jan pou pase ekriti pou vòlò, pa gen moun ki ka kenbe w. Men nou gen yon majistra k p ap vòlò, li se yon pwofesyonèl, li kontante l avèk sa yo ba li a, e li menm li travay avèk syè fwon pou l okipe pitit li, madanm. Èske nou la, en? Donk, nou tyen aske nou onore majistra Ernso Louissaint avèk plak sa a. Ministè Église de Dieu de la Porte Étroite des Étroits, Église de Dieu indépendante de la Porte Étroite des Étroits, La Gonâve. Honneur et mérite au maire d'Anse à Galets, Ernso Louissaint, pour les différents travaux réalisés au sein de la commune et pour le rehaussement de l'évangile dans la commune. Félicitations, magistrat Ernso, s'il vous plaît. Félicitations et bon travail. Que le Tout-Puissant vous bénisse et qu'il continue de bénir l'œuvre de vos mains. Bondye beni w. Bondye beni nou. An nou kanpe pou nou kapab tèmine à la gloire de Dieu. Kanpe, kanpe, kanpe. Se pou Bondye ki anwo nan syèl la répann sur chacun de vous d'abondantes grâces et de bénédictions. Se pou Bondye ouvri de grandes portes nan lavi w. Se pou l ouvri de grandes portes devan w. Se pou w pa manke de benediksyon. Se pou Bondye akonpanye w.